Rapid, medam, mesye, zanmi an te bay tèt li pou kay Skinny an. Lè l rive lakay Skinny, li frape pòt la, pèsonn pa louvri. Li retounen yon dezyèm fwa, pèsonn pa janm louvri. Ebyen, se konsa li te oblije chèche wè mèt kay la. Li mande mèt kay la èske yo ka kraze pòt la, jis pou yo wè èske misye andedan an ou pa. Ebyen, se konsa mèt kay la te bay fevè, yo rive kraze pòt kay la. Medam, mesye, depi devan pòt la, moun yo gen yon sant ki bat yo, sant lan tèlman anraje, ebyen se kach ne yo oblije mete pou yo antre andedan an. Sa e baz, sa e kay la menm. E kounya ban m posiblite m antre baz, m mouche nen m. Ok. Lè yo rive nan chanm misye a medam mesye, ebyen yo jwenn li jan ke n ap gade l la. Ajenou devan kabann li, telefòn li bò kote l, ebyen se konsa sitwayen an pèdi lavi l nan Chili. Daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou, yo ta fè kwè ke misye se nèg Mirebalais l ye. Li te gen pwojè pou l te.